abouti nan yon eta parèy. Sa poko janm rive fèt. Parapò avèk sa ki vin pase, mesye yo te poze m kesyon sou Evelyne Sincère, kiyès li te ye. Anpil de mo, sa ke m te konnen de li, sa ke l te di m, lè siperyè a t ap di a, li te di m ke papa l se pa t yon pastè, se te yon dyak. Epi li di m ke papa l gen yon biznis swa oto pat, konsa, oubyen moto pat. Nèg yo te di m konsa ke, ebyen, an nou sekestre Evelyne Sincère. Nèg yo te di m konsa ke pou yo sekestre, n ap sekestre Evelyne Sincère. Epi, Se nou 3 ki E sa k pouse w touye l menm? Sa k pouse nou touye l? Pa la swit, Pale yon ti jan pi fò pou m tande. Michel Domessan te ansanm avèk mwen. Michel Domessan te gen kòd nan men li, te gen tep. Epi, Michel di konsa, an nou pase a laksyon. Mwen, mwen pa t vle paske kè m te toujou pa t vle antre nan sa. Chak fwa sa ap pale, sa te toujou anniye m. Pa t janm gen yon santiman definitivman pou sa. Men, nou vin rive ke nou mare l, nou mare l, lè ke nou fin mare l, nou sekestre l yon kote anndan kay la. Rezon k fè nou fè sa. Rezon k fè yo fè sa, Mare sekestre l la. Rezon k fè nou fè l la. Robert, sa se kesyon an. An nou pale de ka kidnaping. Nou kidnape l. Dakò? Hein? Wi. Kidnape l. Eksplike ka kidnaping nan. Kijan nou kidnape l? Kijan nou te fè pou nou kidnape l? Pandan ke nou fin kenbe l, nou mare ponyèt li, bouch li, etsetera. Epi nou sekestre l yon kote anndan kay la. Kay ki moun? Sa n te fè avè li aprè? Kay ki moun? Nan ki kay? Nazon. Kay ki moun? Kay ki moun nan 3 a? Eval. Eval. Kote Eval la? Se misye ki ba l. Ok. Kidnaping nan fèt. Pale m de vyòl la paske nou wè l toutouni. Sensèman, pa t gen moun ki te vyole. Pa t gen moun ki te fè anyen. Eksplike m kijan l fèt toutouni, pa gen rad sou li, san kilòt. Rezon ki fè l toutouni, se ke avèk rad li te vini depi lè l te vini an, rad la te sal. Epi nou te deside chanje rad la. Mwen menm pèsonèlman, m te benyen, fè twalèt e tout sa. Anpil je nan men nou. Epi, swa Michel oubyen Eval te pran yon mayo, yo mete sou li. Kilòt la tou, li te sal tou, yo te mete san kilòt la. M pa konnen kote yo. Soutyen an te sal tou, fè l te detache? Eben, se mennaj ou. Ou pa janm fè, ou pa janm fè lanmou avè l? Non. Pale nou de mouri a kounye a. Pale nou de mouri a. Kijan l fè mouri? Li nan men nou, li inosan, li pa fè nou anyen, e nou deside tiye l. Eksplike nou rezon ki moman nou rive nou tiye l la. Toudabò, n ap di ke mesye yo se nan dwoum pou yo transpòte kadav la. Ok. Pale nou de kijan nou tiye l. Yon dwoum an metal. Ale, pale de kijan nou tiye l la. Men kijan sa rive fèt, se pa la swit ke antant mesye yo avèk paran an, paran yo di se 15 mil goud definitivman y ap ka bay, epi yo te deside ke kòb sa twò piti etsetera, nou p ap lèse l retounen lakay li. Epi nan pou l kòmanse fè nan lè 8 è pral nan 9 è, epi yo vin retire l kote pou nou sekestre a. Yo mete l toupre li kouche. Apre sa, li mande èske se lakay li n ap mennen l. Kounye a la, Michel te reponn li, m pa sonje sa li te di men li te di l non, se pa lakay li. Epi, Michel Domessan li pran yon zòrye, li mete sou tèt li. E li peze zòrye a. Epi, pandan ke Michel Domessan. Zòrye a, epi li te kòmanse fè bri, li t ap tire pye l. Lè fò kenbe pye l, right? Epi, Ok, kenbe pye l. Li la tire pye l pou evite pwoblèm, pou moun pa vin konn sa k ap fèt, nou kenbe pye l. E likid la, e likid nou te ba l bwè a? Nou te di se pou enfeksyon an. Ki gen konpoze de marijuana e de pwazon rat. M pa t konn konpozisyon an. E kiyès ki fè konpozisyon sa a? Se Michel. Michel di se Obed ki fè l. Sa gen la? E pwazon an. Michel. Non. Pwazon an, kiyès ki konpoze l? E pa te pwogram marijuana. Pale fò, pale fò. E pa te marijuana ansanm avèk lòt bagay yo mete ladan l. E pwazon rat la? A vrè di, m pa konnen si se pwazon rat yo met ladan l paske mèt fè l de mwen. Ki moun ki te fè l? Eva. Ya. Epi nou ba li l, nou di l se pou enfeksyon, epi men sa sèlman te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan. Te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan, epi nou vin nou mete l kouche, mwen menm ansanm avèk Obed, met zorye a pou l pa fè bri, Obed vin pran peze kou l. Apre sa, Obed tèlman peze kou l, li vin peze grenn Obed, apre sa Obed desann, li retire l. Obed, gon bagay w ap di misye, ou gade l? Ale gade l oubyen pale avè l? Pale pi fò pou n tande. Se konsa. Lè m monte, m kenbe de pye l. Pale pi fò. Se jès l ap fè pou l kapab retire kò l anba zorye a. Men mwen pa t peze twòp. Non, se pa sa. Pale pi fò, di egzakteman sa Obed fè a. Pale fò. Ou t ap peze pye yon moun, kòman w fè li vin rale grenn ou? Sa k fè li vin rale grenn mwen? Paske l ap chache yon metòd. Se men l ap voye. Gen kote w rive, ou bay gen, ou reziye w pèdi. Non, mwen m reziye m gen. Ou reziye w pèdi. Wè mwen menm la, m pa ka fè sanblan ankò. Ki sanblan w fè? M reziye m bay gen. Ou t ap peze kou l, epi mwen menm m te met zorye a vrèman vre sou ou. Met zorye a pou l pa fè bri, Obed vin pran peze kou l. Apre sa, Obed tèlman peze kou l, li vin peze grenn Obed, apre sa Obed desann, li retire l. Obed, gon bagay w ap di misye, ou gade l? Ale gade l oubyen pale avè l? Pale pi fò pou n tande. Se konsa. Lè m monte, m kenbe de pye l. Pale pi fò. Se jès l ap fè pou l kapab retire kò l anba zorye a. Men mwen pa t peze twòp. Non, se pa sa. Pale pi fò, di egzakteman sa Obed fè a. Pale fò. Ou t ap peze pye yon moun, kòman w fè li vin rale grenn ou? Sa k fè li vin rale grenn mwen? Paske l ap chache yon metòd. Se men l ap voye. Gen kote w rive, ou bay gen, ou reziye w pèdi. Non, mwen m reziye m gen. Ou reziye w pèdi. Wè mwen menm la, m pa ka fè sanblan ankò. Ki sanblan w fè? M reziye m bay gen. Ou t ap peze kou l, epi mwen menm m te met zorye a vrèman vre sou vizaj li. Kisa w te fè avè l? Epi mwen m ap peze kou l. Apre sa, Non, mwen pa t peze kou l. Mwen pa t peze kou l. Ok, m gon kesyon pou nou mesye. Èske nou gon gwoup gang ki èske nou apateni, nou abitye fè sa deja? Obed, èske w te konnen zanmi sa yo te konn fè move aksyon ki fè w te rive aksepte fè tout bagay sa pou mennen l? E kijan nou te fè pran Eveline Sincère? Èske se li ki te vin jwenn nou oubyen nou te pran l nan wout? Bon, m pa konn mesye yo ki konn fè move aksyon, paske nou zanmi lontan, men m zanmi Michel avan Eval, paske nou t ap travay menm kote, aprè sa ke m te vin rankontre avèk Leta. Men mwen pa konn nèg yo nan anyen, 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 anyen. E poukisa w fè ou vin aksepte pwopozisyon sa yo te fè w la? Sa fè m vin aksepte? Bon, se dyalòg ki te genyen oparavan. Te konn toujou gen dyalòg, men nou potko rann nou fon nan dyalòg la. Epi a te vini, nou, plizyè fwa nou pale sou li, nou pale, nou pale, nou pale, epi yon bon lè konsa, epi sa rive fèt. Èske w afilye avèk yon gwoup gang nan kapital la? Non, non, jamè. Èske w regrèt? Ki kote, ki kote Barbecue te rankontre w ki fè l te mennen w jan l te mennen w devan videyo sa a? Lakay mwen nan riyèl Nan riyèl Asezè lakay mwen se sa. Misye ap di yon bagay. Obed, sa ap di yon bagay. Premye fwa w t ap fè bagay Evelyne, èske l te frape w vre? Mwen poko janm fè bagay avè l. Èske w regrèt paske w vyole l? Mwen poko poko janm vyole l. Poukisa nou ba li bwè, poukisa nou di l ke nou ba l bwè yon sibstans kont enfeksyon pandan ke nou konnen ke nou pa vyole l? Sou ki baz? Nou ba l kisa? Nou ba l konsome yon sibstans. Sa nou ba li bwè, nou di ki tiye l la, nou di nou ba l bwè l kont enfeksyon. Si nou pa vyole l, poukisa nou t ap fè prevansyon kont enfeksyon? Non. Kote l te ye a, li te pipi sou li. Kounye a bagay yo, nou vin retire yo. Lè l Vous êtes médecin, monsieur? Li vin santi. Kounye a nou di l konsa ke n ap ba l bagay la pou enfeksyon, pou l kapab bwè li. Kesyon pa m nan se pou Obed. Ou di konsa, ou di konsa ke ou gen 1 an edmi depi ou konnen demwazèl la. Men, nan jodi li mouri, nan demen ou pale sou nan radyo nan kapital la. Ou di konsa ke ou pa konnen ni an pent ni an penti. E aprè tou, m sonje ke ou voye mesaj bay moun lakay ou, ou di moun lakay ou konsa ke ou inosan. Sa w kapab di nan sa kounye a, pandan w kanpe devan la, ou di ou koupab? Premyèman, sa k fè mwen te fè deklarasyon sa a, se pa mezi de sekirite. Paske kote m te ye a, si ke mwen te pran radyo, pa egzanp, mwen te di, men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè, m pa t ap menm ka rive la. Kisa ki fè ke Ou menm ou pè de relasyon a Barbecue ou menm? Ou fin tiye yon moun ou menm ou pè pou yo pa mouri menm? Pa gen relasyon ak Barbecue. Konbyen tan ou gen nan Jenèv? Kòman l fè jwenn ou? Lakay mwen. E pa li te jwenn mwen, se yon eleman ki rele Sonsonn ki te vin pran m lakay mwen. Poukisa w kite Barbecue jwenn ou epi w rann tèt ou a lapolis? Paske w te di w te anvi rann tèt ou a lapolis. Poukisa w kite Barbecue k al pran w? Paske m pa t ap pran desizyon pou kont mwen. Se te Ou twouve w pi nòmal lè e Barbecue k pote w ale oubyen ke se ou ki te rann tèt ou? Non, m gentan reponn ou deja. M pa t ap pran desizyon. Se yon lòt kesyon m poze w la. Èske w santi w pi nòmal lè se Barbecue k pote w ale oubyen se ou ki te rann tèt ou? Kisa w panse? Ou panse w pi konfòtab kounye a? Si m te rann tèt mwen, li t ap pi nòmal, li t ap pi konfòtab. Poukisa w kite Barbecue pran w? Oubyen ki gentan prezante w nan yon live ke l fè epi annapre kounye a w vin la? Robert, ou pale de desizyon w pa ta pran pou kont ou. Avèk kiyès ou t ap deside aksyon sa a? Èske w ta rakonte paran w sa? Ou pa konn avè l. Avèk kiyès ou t ap deside l? Desizyon pou l mouri oubyen? Desizyon rann tèt ou a lapolis ou pa kite Babekyou te mennen w lan. Ah ok, se avèk paran m. Se yo ki t ap. Paran w te konn fè bagay sa yo deja? Non, paran m pa konplis paske m pa t janm te esplike anyen. Èske paran w te konn ou konn fè bagay sa yo deja? Non. E poukisa w t ap tann aval yo avan w deyanse tèt ou? Ann pran twazyèm. Michel, ou pa gen anyen pou di? Michel, pandan Obed ap pale, m wè gen de siy w ap fè ki montre ke sa l ap di yo pa fin kòrèk. Non, sa e doulè, doulè. Ajoute pou mwen. Souke tèt ou avèk je w. Avèk ou menm. Sa w gen pou di? Ou menm, kisa w ka di? E ou menm, Eval. Sa w gen pou di nou, Eval? Eval. Kisa w ka di? Konplete yon dosye pou nou. Pale nou de ki, poukisa nou mete l nan doum n al jete l. Eksplike nou fenomèn sa. Pati kote nou tiye l la, nou mete l nan doum n al jete l. M te eksplike tout bagay deja e kote mesye te kòmanse ap byen pale, dèfwa yo fè ti detounen. Menm jan nou di n se la nou ye, nou gentan la, nou la nèt. Mwen m te deja klè ak tèt mwen. Kote lè tout bagay te fin fèt e nèg sa yo se yo menm se Pale pi fò. Se de nèg sa yo lè n fin planifye epi yo toufe demwazèl lan m pa konn kiyès pase m pa t la efektivman. Aprè sa mwen menm m vini m ede yo leve demwazèl lan nou mete l nan doum epi n al mete l nan dechaj la. Kiyès ki depo ki transpòte nan doum nan? Kiyès ki Nou tou lè 3? Wè. Ok. Nou woule doum nan oubyen nou pote? Nou pote l. Kòman nou te pran nouvèl lè a? 9 è 10 è. 9 è. Pa gen moun ke nou rankontre sou wout la? Non. Nou pa gen zam? Nou pa itilize pa gen zam. Jodi a, nou la. Ki santiman chak se pa Laprès pale, de lè byen nou tande laprès ap pale de lanmò Sincère. Nou chak di nou kijan nou santi nou jodi a. Obed. Nòmalman, lè m te Pale fò Obed monchè. Resevwa premye foto ki te pibliye sou nonm nan, e kè m te tèlman sote, mwen te vle pèdi tèt mwen. M pa t ka eseye konprann sa k ap pase. M t al kote yon zanmi m, mwen pa t eksplike l fè a, men m di men kisa m wè sou telefòn. Epi l di a, piga se kèk zanmi w k ap fè jwèt sa avè w. Antouka, jwèt sa yo pa bon, yo ka pibliye foto w k ap make sa anba. Epi men tout nan nwit, m pa ka dòmi, m ap reflechi. Ou pa gen remò? Plis ke remò. Sètadi? Sa sa di, esplike nou remò w genyen. Kisa w panse w merite kòm santans? Remò a tèlman, tèlman atwòs. Bon, m pa wè kisa m ka. Ki remò w gen? Ou gen remò paske w tiye demwazèl la oubyen w gen remò paske yo pran w tou? Ou pa t panse yo t ap pran w, yo pran w. Non, se pa sa ki remò. Ou gen remò paske w tiye l? Se demwazèl la ki mouri a, sa travèse m pi plis ke jamè. Mesye Joseph, piske sa travèse w jan w di l la, kisa w panse w merite kòm santans? Obed, lè t ap antre Jenèf, yo te fè enskripsyon pou ou, nòmalman? Non, m pa konn bagay sa. E kòman fè se Babekyou k mennen w bay la, ki pran w? Poukisa se Babekyou k pran w? M kite kò m nan, se pa t Babekyou, se te Sonsonn li rele. Li te deplase avè m nan zòn Kaya. Kot Sonsonn sa a? E an nou pran remò la nan men Michel. Michel, ki w santi w jodi a? Papa w mouri, Obed? Papa w? Li mouri? Ou pran nouvèl de li, depi lò a, li mò? Di, kite l pale. Depi jou nou te fin lage l la, bon, sa te touche m anpil, m te menm santi m imilye. Tèlman m te santi m imilye, m te oblije t al bwè pou sa ka pase. Men chak swa lè m ap dòmi, m toumante. Lè m di, o, e sa fè yo konn di konsa lè moun se moun, ou santi moun nan andeyò la. Chak swa m ap dòmi, m toumante, m toumante. Lè m tande bagay la nan demen. Poukisa w t al kache w, pèp ayisyen? Lè m tande bagay la nan. Nou pa gen ti sè? Kòman n santi nou? La toute dernière question. La toute dernière. Une femme. Obed. Ta yon dènye mo, Obed, ou vle. Lè nou konnen Babekyou ap li pa asèpte di vòlè nan blòk li a, ou menm ou te konfòtab konsa nan men tout moman live la t ap fèt la? Bon, premyèman, se premye fwa m wè Babekyou. M pa t konn abitye wè l deja. Pou konfòtab, m pa konn te konfòtab lè m te nan men li. Se sa n te wè. La dernière question, c'est fini, oui. La dernière question. Par une femme, la toute dernière question. Poukisa? Paske se fini. Non, men gen moun ki te Okap, pale se poukisa. Obed, ki moun ki te Okap la? Yon dènye mo ou menm. Michel. Si w ta gon dènye mo w t ap di. Ou t al Okap? Ak laprès, ak lapopilasyon pou yo ta tande. Kisa w t ap di? Bon, si m ta gon dènye mo m ap di, se yon padon twò piti pou m ta di tout lemond antye padon. E mo pou m ta esplike a, m pa wè kisa l ye. Men kanmenm, m ap di padon a tout lemond antye, tout zanmi m, tout moun ki te panse ke m pa t ap janm patisipe nan yon bagay konsa, paske m konn sa, m konn anpil moun, poukwa pa 90 pousan moun pa t ap kwè yon bagay konsa. Men, si m ta gen yon dènye mo, fò m ta di paran Edline Sincère e fò l ta la pou m ta di l laverite devan tout moun. Obed, ou te nan prizon deja pou kisa? Pòdepè. Wi, yo te arete m Pòdepè, lè sa m t ap soti vann pwodui avèk zanmi m lan, paske nou se chimis, nou konn fè savon, detèjan, eksetera. Apre lè sa e moun ou t ap fouye? Non, m pa t ap pran se konsa. Paske nou t ap soti nan yon otèl ke rele Randevou, nou t ap soti nan yon fèt, pandan ke n ap retounen, li te un peu tard, anviwon 9, 10 è, nou pa t ka jwenn moto, men nou te bwè. Nou te chita bò yon kote k make Sipriz, nou te chita la, epi lapolis vin ap pase, yo vin parèt sou nou, yo poze nou kesyon, yo mande nou kot pyès nou. Malerezman, nou pa t gen pyès sou nou, yo te arete nou. Lè ke yo fin arete nou, se pa tou yo t ap fè, yo vire, yo ale, yo tounen. Nou te gen 2 medam avè yo, depoze medam yo. Pandan ke y ap retounen, yo wè yon boutik ki kase. Epi yo wè 3 moun ki sòti anndan l ki kouri, yo pa gentan jwenn moun yo. Epi, wi, yo tou poze nou kesyon, kòman fè. Mèsi. Fon ti bak, mwen m ap poze w kesyon. Fon ti bak tou piti.